Bonswa cheri. Bonswa bebe, kòman w ye cheri? M anfòm e ou menm bebe? M anfòm cheri, sa fè kèk tan m pa wè w wi. M la, m tèlman grangou la cheri, fò w ta achte yon manje pou mwen wi. Grangou se vre madanm, m pa gen yon goud la non cheri, yon goud, yon goud. Ben m ap ba w kòb pou w al achte yon manje pou mwen avèk yon bagay bwè. Enben fè sa non cheri. M pral jere sa pi rapid. Ok cheri. Ok bebe, m ap tann ou. Oh, epa Cliff bliye banm kle a mezanmi. Kounya m pral chita bò lari sa la. Antoulèka mwen menm m ap tann li la. Pase fò m ta byen pase la wi. Oh, bonswa cheri. Bonswa. Kòman w ye la? M byen, ou menm? Ah, ou konnen m toujou menm jan cheri. Sa k pase, w ap fè bèl moun? Konnen n la, n relax, n ap swiv. Sèlman ou la w ap fè moun soufri sou konsa, sou cheri. Ah, kisa m ap fè w soufri an? Ah, baby. Ou konnen m renmen w, pa vre? E m toujou ap di w sa, cheri. Ya, m konnen, men m pale ansanm avè w deja. Cheri, sa w di m nan, se pa li m te vle tande, bebe. Sa w vle tande? Di m wi, ke nou ansanm, w ap aksepte m nan vi w, cheri, se sa m vle tande, bebe. Negatif, l ap difisil. Non, cheri. Ok, an palan de sa, m gon ti manje, cheri. Manje avè m non, silvouplè. Oh, non. M p ap manje. Silteplè, cheri. Menm si w p ap manje, goute nan vyann nan. Non, m p ap manje. Silvouplè, cheri. Ok. Mèsi. Sèlman nan vyann nan, wi? Wi. M te di w m p ap manje sèlman nan vyann nan, wi, m di w m ap pran. Cheri, ann. Ok. Ou ankò? Pa konn si sa sèlman ka fè kè m kontan. Ok. Mèsi. De rien, chérie. Kontan wi, chérie. Kontan anpil wi. Gade non, chérie, bwè ti ji tou. M p ap bwè ji. Silvouplè, chérie. Bon, talè a m di w mwen p ap manje, w fòse m manje. Oh! Cliffy! Oh! Byen la frè m. Bonjou. Salut madame. Salut. Anfòm? Wi. Bon moun wi, patnè pa m. Yo, m ap ba w fon ba, yo m balo menn. Sa k genyen? Gade. W ap pale, w ap pale m nan wout mwen frè m. Met sa lakay la mwen monchè menn, ou wè m okipe la. Met sa lakay ou silvouplè frè m. Mete nou lakay la menn, m ap vini menn. Sèlman, m pral mete l lakay ou wi frè m. Ale monchè menn. Sa w ap fè la? M okipe la menn. Enben ok, bye. Yeah, bye. Vini m di w pawòl menn. Yo, gade menn, ou wè madanm mwen chita devan lakay la, ba l manje a mwen tande menn. Sa vle di dat sa madanm ou gwo. Ale monchè bourik. Ben ok menn. Yeah baz mwen, fè sa mwen. Mete l lakay la mwen. Yeah, yeah. Banm di cheri. Ou wè jan ou sot pran yon ti kal nan vyann nan la, sa fè kè m kontan, ap fè m pase yon bon jounen. Serye? Sa vle di, ou wè li, si w ta chwazi nan lavi m, m t ap fè tout rès lavi m nèt kè kontan sèlman. Men poukisa w pa vle sa cheri? Ah non. Poukisa cheri? Men mwen m pa konn pou ki rezon non se sa. Please, ou konnen m renmen w cheri. Wi, m konnen. Ou chwazi w ap fè m soufri. Poukisa? Oh, bonswa madan Cliffy. Bonswa Tchelo, kijan w ye? Ah, ou la, kot Cliffy? E pa dat m voye l al achte yon manje pou mwen la, li pa janm tounen non. On ti manje m sot achte a, m tèlman santi m grangou. Ah men w ap ban m moso Tchelo. Ba w moso? Bon, e ou k sot di a pwòp bouch ou voye Cliffy wi, ba w moso. E si Cliffy pa janm tounen. Sa e ou. Bay seri w ap manje? Wi m ap manje wi. Manti, w ap bay manti. Ou ap manje vre e mwen k ap manje a. Wè w konn bay Cliffy manti wi. Ha. Ki fè w ap manje tout manje sa sou mwen la? Oh, bon e manje m, e kòb mwen ki sot achte l, e manje m li ye wi. Kiyès ou wè k vin avè l? Ok. Kiyès, wi ou non, kiyès ou wè k vin avè l? Men w ka ban mwen pa zanmi w mwen ye, m pa alèz avè w. Men, zanmi an pa rive jiskila. An, w ap manje vre? An, w ap manje tout manje sa sou mwen la w p ap ban mwen? Bon, m parèt devan machin nan la, mwen gen tout moun yo m tann li pou m achte manje m nan. An, ou pa ka ban m moso pou pran moso? W ap bwè? Kijan m fè p ap bwè? Wi, m ap bwè. Non, bay, seye. W ap bwè? M ap bwè. Ban m ti gout ji. Ba w ti gout ji? Oh, pa manke pa chèlbè. Ba w ti gout ji. Enben, ji sa menm, e nan boutik sa, e mande m ta al mande pou ji sa? Ou poko konn sa w ap di a, tande. Oh oh. Tann Cliffy. Pa gen sakrifis non cheri ki enposib pou m ta fè pou m gen w nan vi m non. Sa k fè w di sa? Paske m renmen w cheri, se vle m vle pou w nan lavi m. Sa vle di m pa wè anyen w pral di m fè non k ap enposib. Ou prè pou w fè tout sakrifis pou. Peu importe bagay la cheri. Depi se pou w ka ansanm avèk mwen m ap fè l cheri. Ebyen m ap reflechi pou ou, m a gentan reponn ou. Ebyen ok cheri. Ça te va? M swete m jwenn yon bon repons. Bon, m pa pwomèt ou anyen tou non. Non, m ka swete m jwenn yon bon repons cheri. E m si e sèten l ap yon bon repons. Tèlman w sur de tèt ou. M pa sur de tèt mwen non, m sur de lanmou m gen pou ou an cheri. Bon dyab, alò w byen grangou la. Ou grangou vre? Ah. Ou toujou renmen jwe, e sa k fè m pa kwè si w grangou vre la. M di w m vin la lontan, m voye Cliffy al achte yon manje pou mwen, l pa janm tounen. Kounye a w ap mande m si m grangou vre. Podyab. M gen tan di ou bon grangou an. Nyay nan tete w ap pase m. M ap manje, m mande w si w grangou, kounye a w di m ou gen ou bon jan grangou an. Oh gad istwa Tchelo. Grangou nan vant pa dous vre non. Men èske w grangou? Kòman w ap mande m èske m grangou an? M pa t ap mande w. Non, ou gen dwa ap jwe. Kòm ou di w grangou, pa vre? Wi Tchelo, m grangou. Enben, ban m manje rapid pou m ka deplase bò kote w la. Sa k fè m ba ou fou vyann? Paske m konnen ou pa manje vyann wi. Mwen sanm m t ap ba w vyann. M ap fè vit tande pou m ale. Paske m vrèman renmen w. Ou vrèman renmen m? Wi cheri. Epi m di w pasyante, m ap reflechi pou ou. Enben ok cheri. Ok. Dakò cheri. Ale. Ok. Pase yon bon apremidi. Ou menm tou. Je t'aime. Bye. E ou k tout moun sa Tchelo? Ou pat janm panse m tout moun sa? Pou jan m sansib pou ou la, fò ta panse m tout moun sa vre wi. Oh. Smava. M ap bwè, m mande w si w ap bwè, ou di w pa vle. Mwen te di w m p ap bwè, mwen m te di w sa? Anben, w ap bwè ti gout. Zafè w, y ap ofri w, ou nan sansiblite pou ou, y ap ofri w ou pa vle. M bwè l wi. E ou k di w pa vle, ou pa ka rayi m la ankò. Ou pa gen rayi pou rayi m non, Bondye ap wè m te ofri w. Yo, Tchelo! Ye! Pil respè wi men. Respè wi tou. Ou fè bagay yo mwen wi. Oh, tout bagay nèt monchè. Nòmal, nòmal. Bebe, kot manje a cheri? Kòman sa cheri, kot manje a? Kote w te ye? Kote w te ye? Ki kote w te ye l mande w la wi menn? Cheri ban m di w. Bon men tande tande. Kote w te ye? Kote w te ye? Ou pa sansib pou fi a menm menn? E pa t ap fi a plenyen l al grangou. Sa m fè w fè? Kote w te ye? Bon m fè misye. Kote w te ye? Sa w fè kisa? Ki bagay sa w fè? Sa w fè kisa? Kote w te ye? Kisa w t ap regle? E pa sa m t ap regle a ki enpòtan, se manje a. Wè, ou pa sansib pou vant fi a menn. Kòman sa menn? Kote w te ye? E pa dat l ap plenyen l grangou la non menn. Sa m fè w fè mwen? Kisa, kisa fè, kisa fè, ki fè, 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 kisa w pale a? Kote w te ye? Tande, tande sa m di w la. Kote w te ye? Fò w tande sa m di w la. Kote w te ye? Li kot manje. Wi, kote w te ye, sa l mande w la, kisa w t ap regle? Kisa w t ap regle? E sa l mande w kote w te ye? Wi, depi yon moun pa sansib pou vant ou, ale, ale. Ou wè m te sansib pou ou. M sansib pou ou. M ale, Cliffy. M pa ka vin la, m gen inèdtan vin la, m voye w achte yon manje. Ou pa janm pote l ban mwen. Sa w fè de kote m te wè w ap pale sèlman? M pote manje a ba li, m ofri l. Kòman w ofri l la? M ba w pote yon manje bay madanm mwen kounye a w ap di m ofri l. Ah, sa vle di m ta pral pot manje a ba li la san m pa pran ladan l? Kòman sa w pa pran ladan l nan men? Talè w a tande m ba l pwazon. Pa konprann sa w di m nan la menm menm. M ofri l menn. Kòman w ofri l la frè? Ou ta pri m baz.